Pandan chyen an rantre anndan an, tout moun ap gade, yo etone, yo wè chyen an antre. Kisa chyen an ye? Li parèt kote yo fè akouchman. Chyen an gwo vant. Pandan chyen an parèt kote yo fè akouchman, chyen an rantre nan sal la. Tout moun etone, y ap mande kote chyen sa prale. Kisa k pase, chyen an vini, li rantre, li pouse yon pitit gason. Wi, sa w tande a se sa. Ou pa bezwen mande m. Aksyon sa a pase nan peyi Chili. Kote ke yon femèl chen antre nan yon lopital, li antre nan sal akouchman an san ke pyès moun pa wè. Lè femèl chen an antre nan sal akouchman an, li akouche yon pitit gason. Konnen gen bagay pou ou, ou kapab panse se mirak yo ye. Sa yo, yo kèlke pa envrèsanblab. Mwen menm, pèsonèlman, m ap poze tèt mwen kesyon kòman yon chyen fè akouche yon pitit gason. Sa a pa gen a sortir de là. Mwen menm, m pa ka konprann dosye sa a. Men, sa w tande a se verite. Sa pase nan yon lopital nan peyi Chili. M konnen ou menm antanke Ayisyen, gen de bagay ki rive, pafwa w konn ap poze tèt ou kesyon, èske se la fin du monde? Mwen menm pèsonèlman, m pa konnen si se la fin du monde. Pa rapò o fèt ke gen plizyè aksyon ki poze semèn sa menm, m retwouve m nan yon dilèm. M pa ka konprann dosye sa. M pa ka konprann sitiyasyon sa a pou yon chyen akouche yon pitit gason. Ann tande plis. Jodi a la menm sa pase, yon mesaj m ap fè nou tande. Etan Chili m ap viv. Yon chyen ki parèt rantre lopital la, se lopital la m ap travay. Mwen menm se yon Ayisyen m ye, m pa ka nan ban nou manti, aktyèlman la se pwòpte m pwòpte lopital Chili. M ap travay, se mwen k ap mope. Pandan chyen an rantre anndan an, tout moun ap gade, yo etone, yo wè chyen an rantre. Kisa chyen an ye? Li parèt kote yo fè akouchman. Chyen an gwo vant. Pandan chyen an parèt kote yo fè akouchman, chyen an rantre nan sal la. Tout moun etone, y ap mande kote chyen sa prale. Kisa k pase, chyen an vini, li rantre, li pouse yon pitit gason. Mezanmi, bagay sa etone tout moun, chyen an fè yon ti pitit, kisa l ye, se yon ti gason. Mezanmi, tan an fini, tout moun, frè m ak sè m yo k ap tande m nan. Se pa bri m ap voye moute, fè vo mesaj moute sou WhatsApp tankou tout moun ap fè. Se yon bagay mwen viv, mwen wè. Sa fè m pa gentan voye videyo a pou nou, telefòn mwen pa t nan men m sou le chan. M te gentan fè foto menm kote a yo kenbe, yo fèmen pòt, moun pa antre. Chyen an fè yon pitit gason. Mezanmi, tan an fini. Frè m ak sè m yo, silvouplè, m ap di nou sa, m ap priye nou yon gras. Aksepte Kris kòm sovè nou. Pa gen anyen deyò a ankò. Se dènye ti tan ki te rete, paske gen yon pakèt bagay nou vin ap wè, nou pa t konn wè. Men aktyèlman la, ti pitit la nan ap pran swen. Yo mete chyen an mare yon kote, y ap swanye ti pitit la. Mezanmi, se pa bri m ap fè non. Se pa bri bouch m ap kouri, tout moun fè mesaj la pase, di tout moun ou gen lòt peyi, rele tout moun di sa. Si w gen yon moun ou Chili rele, y ap di w wi, yo tande sa fèt. Rele tout moun, fè mesaj la pase mezanmi. Pataje mesaj la pou mwen silvouplè frè m ak sè m yo. Pataje l pou mwen. Pa aksepte Kris, Jezi ap vini, pa gen tan. Wi, gen de bagay lè w tande yo, ou pa ka pote yon eksplikasyon a yo menm. Paske ou menm ki se Ayisyen nan peyi w, ou pa konn abitye avèk sòt de bagay konsa. Ayisyen kapab fè tout bagay. Men, sitiyasyon sa a, kote ke yon chyen antre nan yon sal akouchman nan yon lopital, li akouche yon pitit gason, sa a se dènye bagay pou yon Ayisyen ta kwè. Mwen menm mwen pa kwè. Men se verite. Se reyalite. Mentnan, kesyon ap poze kounya a, èske timoun sa a chyen an akouche a, etan done ke se yon femèl chyen ki akouche l, èske timoun sa a, kòman l pral leve? Èske li fèt avèk tout aparèy jenital li menm jan avèk nenpòt moun? Oubyen tou, Èske yon chyen ki akouche yon timoun pa ka gen yon eksplikasyon syantifik ke nou te kapab pote a yon fenomèn konsa? Gen anpil moun ki fè gwo etid ki pa rive. eksplike dosye sa a, men nan moman ke m ap pale avè w la la a, nan peyi Chili, bagay yo grav. Paske gen de kesyon k ap poze, toujours est-il que popilasyon chilyèn nan pa kapab pote yon eksplikasyon oubyen yon eleman de repons avèk kesyon sa yo. Premyèman, paske se pou la premyè fwa yo wè yon chyen akouche yon timoun, yon pitit gason. Dezyèmman, yo pa konnen pi devan timoun sa ke chyen an akouche a, kisa l kapab fè. Lè m di kisa l kapab fè, èske l ap leve nòmal, kiyès ki papa l, kiyès ki manman l. Donk, nou nan yon imbroglio, nou nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike e ke nou pa kapab pote yon repons avèk sitiyasyon sa. Gouvèneman chilyen an, asireman, yo pral pote yon repons e ke gen de rechèch syantifik ki pral fèt pou yo wè nan ki mezi ke chyen sa a akouche timoun sa. De tout fason, n ap swiv evolisyon sitiyasyon sa a yon fason pou n kapab toujou kenbe w enfòme. E ou kapab wè nan odyo a, se yon dam ki ap travay nan lopital la. Dam sa a, se li menm ki fè netwayaj nan lopital la. E chyen an, li akouche yon pitit gason. Gen anpil moun ki ap poze kesyon, yo pa ka kwè dosye sa. Yo pa ka kwè si veritableman chyen sa a akouche pitit gason. M renmen w anpil. Non pa m se Ralph Peralty. Ret branche. Yon lòt videyo.